Bonjour, bonsoir, bienvenue sur Osana TV 12 à l'heure de l'info sport. Se zanmi w Wiseman Lesage ki pote kwonik sa ki batize Info Sport pou sou chanèl la. Jodi a nan meni nou, nou pral pale w de dezyèm joune de Ligue des Champions, tout match ki te jwe nan pwogramasyon sa e kèlke afich ki te jwe nan Europa League. N ap gen pou n pote pou ou pwogramasyon twazyèm joune an ki ap jwe 3 e 4 novanm, tout match ki genyen nan pwogramasyon sa pou kapab rete an alèt, pou kapab rete enfòme de tout sa ki ap fèt sou chanèl lan. Jodi a, nou pral pote anpil, anpil enfòmasyon espòtiv pou ou nan kwonik sa. Se tout sa n ap gen pou n devlope pou ou aprè poz lan. N ap tounen. Nou ap fè la poz, jan ke nou te anonse w an tit, kòman sa te ye nan dezyèm jounen Lig dè Chanpyon. Jou ki te 27 oktòb 2020 an, te gen Shakhtar ki te jwe avèk Inter de Milan, yo te fè 0-0. Lokomotiv Moskou te tonbe 2 gòl a 1 devan Bayern. Moun ki te make pou Bayern se te Goretzka e Kimmich ki te make pou Bayern. Goretzka 13èm minit, Kimmich 79èm e Miranchuk 70èm pou Lokomotiv. Gen Atalanta ki te fè 2-2 avèk Ajax. Moun ki te make pou Atalanta se Zapata ki te make 54èm e 60èm minit. Tadic pou Ajax e Traoré pou Ajax. Tadic te make a la 30èm minit, e 38èm minit Traoré te make pou Ajax. Liverpool te bat Midtjylland 2 gòl a 0. Se te Diogo Jota avèk Mohamed Salah ki te make pou Liverpool. Epi te genyen Borussia Mönchengladbach ki te fè 2-2 avèk Real Madrid. Moun ki te make pou Borussia Mönchengladbach se Turan, 33èm e 58èm minit de je, se te Karim Benzema 87èm pou Real Madrid e 90èm Casemiro. Marseille tonbe 3 a 0 devan City. E Marseille te tonbe 3 a 0 devan City. Ferran Torres e Ilkay Gundogan e Sterling se moun sa yo ki te make pou Manchester City. FC Porto te fè tonbe Olympiakos 2 gòl a 0. Atletico Madrid te fè Atletico Madrid bat Salzbourg 3 gòl a 2. Moun ki te make pou Atletico Madrid se te Llorente, Joao Felix. E Joao Felix te fè yon double pou Atletico Madrid. E Salzbourg se te Szoboszlai e Boris Cha ki te make pou Salzbourg. Pou nou kontinye avèk jounen sa, Istanbul te tonbe 2 gòl a 0 devan Paris Saint-Germain. Krasnodar, Chelsea te bat Krasnodar 4 gòl a 0. Club Brugge te fè 1-1 avèk Lazio. Borussia Dortmund te fè tonbe Zenit 2 gòl a 0. Manchester United te kraze RB Leipzig 5 gòl a 0 pou dezyèm jounen Lig dè Chanpyon sa. Séville te bat Reims 1 gòl a 0. Ferencvaros te fè 2-2 avèk Dynamo Kiev. Juventus te tonbe 2 gòl a 0 devan Barcelone. Se Dembélé e Lionel Andrés Messi ki te make pou FC Barcelone. Kòman sa te ye nan Europa League lan, aprè n fin bay pwogramasyon Lig dè Chanpyon an? 29 oktòb te gen Europa League, AC Milan te bat Sparta Prague 3 gòl a 0. Moun ki te make pou AC Milan se te Brahim Diaz e Ibrahimovic. Brahim Diaz 24èm minit, Ibrahimovic 36èm, Rafael Leao 57èm e Diogo Dalot 66èm minit pou Ibrahimovic. Epi te genyen Antwerp ki t ap jwe avèk Tottenham, li fè tonbe Tottenham 1 gòl a 0. Arsenal t ap al jwe avèk Dukal, Arsenal te bat 3 a 0. Se tout pwogram, se tout match sa yo ki te genyen nan Europa League. Kounye a, nou pral pote pwogramasyon twazyèm jounen Lig dè Chanpyon an pou ou. Kòman sa ap ye pou madi ki ap 3 novanm lan? Kòman sa ap ye pou madi ki ap 3 novanm lan? A 1 è 35, n ap gen Shakhtar ki ap jwe avèk Borussia Mönchengladbach. N ap gen Lokomotiv toujou a 1 è 35 ki ap jwe avèk Atletico Madrid. Atalanta a 4 è ap jwe avèk Liverpool. Midtjylland a 4 è toujou ap jwe avèk Ajax. Real Madrid 4 è ap jwe avèk Inter de Milan. FC Porto toujou a 4 è ap jwe avèk Marseille. Manchester City a 4 è ap jwe avèk Olympiakos, Salzbourg a 4 è ap jwe avèk Bayern Munich. Pou kontinye avèk pwogramasyon sa a, mèkredi ki ap 4 novanm lan, ap gen Zenit ki ap jwe avèk Lazio a 1 è 35, 1 è 55 pou katriyèm, pou twazyèm jounen sa a. Istanbul ap jwe avèk Manchester United a 1 è 35. 4 è, Club Brugge ap jwe avèk Borussia Dortmund, RB Leipzig ap jwe avèk Paris Saint-Germain, Chelsea ap jwe avèk Rennes a 4 è, Séville, Krasnodar a 4 è, Ferencvaros ap jwe a Juventus a 4 è, epi Barcelone ap gen pou l resevwa Dinamo Kiev a 4 è. Se tout match sa yo ki te gen ki genyen nan afich nan pwogramasyon Lig dè Chanpyon an pou madi 3 novanm e mèkredi 4 novanm se tout match sa yo ki ap genyen nan pwogramasyon an pou Lig dè Chanpyon an. Vwala se tout sa ki te konplete meni nou nan Info Sport pou jodi an. Yo konnen konsa se pou byento sou chanèl la. Zanmi ki te fè m parèt lakay ou konsa, se gras avèk Jeff Kerry ki te asire tout bagay pou nou te kapab rive lakay ou. Mèsi, a byento pou yon lòt kwonik sou chanèl Ozone TV 200. Orevwa.